ap byen fonksyone, tout kay mwen ap byen fonksyone nòmal. M woule mak machin mwen. Ah, mesye. Pa gen grangou. Tout bagay pral fèt pwòp. Sa n panse, mesye? Ti mesye, se pa n pa pale. Bòs, bon, e dlo m te konn ap vann mwen. Jis m pa ka pran bagay sa yo met nan tèt mwen, e dlo m pral vann mwen, m pa ka kenbe jan de bagay sa yo nan menm. Men ou konnen nan peyi sa, depi w gen lajan pa gen anyen ou pa ka fè anba syèl ble sa. Ya, e sa menm, mesye. E sa menm. Deja, m pa ka soufri ankò, ou konprann? Mwen mesye, men sa m ap di nou mesye. Mwen ansanm avè w, nou leve ansanm, nou fè klas ansanm, nou pa jwenn anyen mesye. N ap pase mizè nan yon peyi, nou pa ka fè kòb mesye. Mwen, m p ap ba nou manti mesye, m pa konn pou nou, pa gen lòt chwa non mesye. M bese m pran pa m nan mesye. Sa fè m mal anpil, m pa renmen nan fè diskisyon, m renmen lè nou ye twa zanmi nou alèz, nou ansanm, m pa renmen sa k pase w? Kelly, bon, m gintan bliye tout move sa m sot fè. Sa k pase? Voye je voye. Met men w nan kè m pou wè. Mezanmi, oh, sa k pase pitit sa la mezanmi? Betizanj. Men nou pa dakò nan diskisyon avèk moun nan wi. Pa pale fò, pa pale fò. Sèlman, w al vann poul, w al achte kay bay nèg ankò. M pa gen pwoblèm pou m pèdi tout sa m gen. Ah, w pèdi tout sa w gen. Betizanj sa mwen t pou di w nan chodyè m. Sa avè w grenn li pi bèl papa. Salut la. Oh, oh. Bon, men jodi pa sou moun konsa. La moun pa fè papa. Gade, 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 gade lè. Kòman yo fè ye konsa nan zòn sa? Yo, Ronald. E pa sou moun la vini. Gade. Yo, ann ale, men. Hey! Ah, se mwen. Yo, ann ale, papa, men. Gade koze. Ann ale, papa. Yo, kòman sou yo, papa? Gade, gade. Hey! Kòman sou yo, papa? Yo, ann ale, men. Hey! Ann ale, men. Oh, oh, an konsa nou ye. Hey, gade, wè, y ap vin lwen, gade. Bon, bon foli. Gade. Ou wè, on gwo bannann masak ki pa menm rèk. Ou wè, ri nèt pa fè sa m pa konnen. Sa fè makak, sa fè makak nan piti. Mwen m konnen, bon, se pa. Bon, se ba w al bay, w ap nan lòt ki pi bon devan. Fò nou te konnen. Bon, se pa janm bay menm sanse. M pa panse se manzè ki ka nan eta sa yo non frè. Yo banm di w. Gade, wè, depi lè manzè ap vini an, mwen m gentan renmen. Epi lè m gade mwen avèk yon tchèp masisi. Epi masisi ap pale lòt moun pou li. Mwen pa sa li pral pale. Ou t ap toujou gen chans ou. Yeah. Yo mawozo. Mwen non bay, mwen, ti bagay legliz mwen ap jere papa. Ou menm ki pa vin se nan kwèl kwèl yo, mwen. E pa yo lwe men? M sezi. Besti w li ye. Hey, kounya la, si ti mennaj mwen t ap pase la, m t ap wont wi menn. Mwen t ap wont. Gade koze. So m gen pou m rele nou pou m di nou premye misyon ke nou gen nou pral akonpli an. Ebyen ok bòs la, donk nap tann apèl ou. Yeah, so map rele nou. Pa bliye pou tcheke nou, pou jere bagay yo. On fwa tout bagay fèt. Nap toujou prè pou ou bòs la. On fwa. Pap baw manti, kote ou ba nou sa, nap reziye nou, sa l fè l fè. Donk paske ou pwomèt nou ke nap byen pase. Bonswa machann. Bonswa chérie. Vann mwen yon ti pat tomat, yon tomat. Vann mwen yon bidon lwil. Yon bidon lwil. Vann mwen 5 dola magi. 5 dola magi. 3 dola zonyon. 3 dola zonyon. Sa w ap pran? Vann mwen yon. Se makaroni. Vann mwen yon sadin. Ok. Yon sadin, yon bidon lwil. 40, 20, 60, 70, a 80, 90, 150 dola. Girl, when I'm with you, she luminous so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo. Anyen yo pa ka voye pou avyon pa vole, transpò pa ka fèt. Pa konn sa pou m fè. Pa konn kote pou m al prete. Si m te jwenn yon ti prete, lè avyon te vole, m ta remèt li. Men, malerezman, moun nan peyi sa p ap prete w lajan. M pa konn kote m prale, m pa konn sa m pral fè. Ti komès ou genyen an, al nan mache avè li, ou pa ka vann. Ou fè jounen an nan mache, ou pa ka vann. Si sa w vann nan, se li menm ankò w manje. Ou pa konn sa pou w fè nan peyi. Vòlè, vòlè sou ou, lè w tande ou fè ti kòb la la, ou konnen ou pral, ou prale, ou prale, ou pral fè yon ti biznis pou ale, ou pral achte, lè w gade yo rale lajan nan men w. Ou pa konn sa pou fè, ou pa konn pou kouri, ou pa konn pou desann. Mezanmi Jezi! Hey, gad yon pwoblèm mezanmi, gad yon peyi. Peyi a vin pi di nan men nou. Men Jolo a menm m pa janm wè l, l pap chita lakay li, m pa konn kote l ye, mwen menm, mwen menm Jolo sa se lè fè tansyon m moute mwen. Mwen menm. Oh, pardon, kòman w ye? Jolo, kote w ye? Ah, ou konnen m te dèyè a la, m t al regle yon bagay matant. Men vin chita, vin chita m pale. Fò m chita m pale avè w Jolo paske si m pa pale avè w tansyon ap moute mwen fè tansyon moute. Chita. Jolo pitit mwen, manman w mouri kite w nan men tou piti kòm sa yo ye a pitit mwen m leve w. Ou ale chak maten ou leve, ou leve w al nan baz. Pitit fi, pitit mwen, rann mwen gras non. Baz sa, kite l pou mwen non. M pa ba w baz, m pa ba w zanmi. E lekòl ou m ba ou. Tande non matant. Konnen m pa p regle anyen la tèlman. Dèfwa ti mesye yo chita m pase wè yo, e pa anyen ankò non, nou pa nan anyen. M pa renmen l, m pa renmen l. Bon, si yo fè yon zak la yo tou pou mwen, kisa m pral fè? Non pa gen bagay zak. Kisa m pral fè si yo fè zak la la yo tou pran y al avè w? Sa m pral fè mwen menm? Non. Di m sa m pral fè. Ban m di w matant, ban m di w byen. M fake kòmsi m pa fè anyen la, m wè kòmsi ti mesye yo poste e nou fè klas ansanm. M jis chwazi fè yon ti koze avè yo, sa pa anyen. Ou pa ka pran telefòn ou ale ou gade règ feyton ou bagay ou kouche lakay ou mwen m pa wè se m di w m pa ba w zanmi se sa m di w m pa ba w okenn zanmi paske zanmi gate timoun e sa mwen di w mwen menm. Matant m konprann ou wi men Ou konnen defwa lè nou pa fè anyen fò nou fè kòmsi. M pale w, ou wè wap fè tansyon m moute m se vre wi. Wap fè tansyon m moute m. Chak jou yon sèl pawòl, yon sèl pawòl, chak jou yon sèl pawòl. Tande non matant. Gon bagay m pral regle la, èske m ka rete al regle l? Kisa l ye la? Touswit. Non yon bagay m pral regle. Kisa l ye? Aktivite kisa l ye? Lè m vini m ap di w matant. Ey, di m kisa l ye? Di m kisa, aktivite kisa? Kounye a w pral nan baz, kounye a w pral bwè kleren, w pral fimen, y ap pral enskri nou tout bagay. Yo Lady. Lady m pale w. Poukisa? M rele w bay, sa k pase? M pa konprann, pou konsa nou jèn gason bò isi a sou moun. Wè w ap pase w ap vin di vin pale w. Epi kòman w ap rele m pou w ap pale avè m la? E pa son frekan w ye. Kòman m frekan? M rele w. Ou pa wè se ou menm ki frekan, ou k sou moun. Oh! Oh! Konsa w pale de, ou genlè pa konn a kiyès w ap pale la. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konn a kiyès m ap pale non. Nan moun la, kote w sot la? Oh! M ap pale, m poko fin pale avè w. Kote w sot la? Sa w bezwen kon, oh, m pa konprann. Ban m sa, ban m sa. Kòman m ba ou l la? Baz pou vini, ou tounen, ou benyen, ou menm manje, ou pa gentan manje menm pou al nan baz. Ou ale baz la gen ki enterese w, manje pa enterese w, benyen, lè fini ankò ou ale ou tounen jis aswè ankò. Mwen m pale w baz sa, baz sa m di w pa bon pou ou, l ap gate w. L ap gate w, l ap gate w baz la. Tout mwen. A bèl wi. Kiyès sa k rele m nan? Tonton. Sa dwe genyen la. M pa konnen. Alo? Sa gen la kouzen? Depi maten w sòti? A ou konnen gen bagay n ap jere deyò a, nou pa ka ret chita twòp. Ki bagay w ap jere konsa a? A ou konn bagay yo deja. Pa e menm, pa e menm pwoblèm la nou pran non. Ou pa janm chita lakay ou, nan lari sèlman ou rete. A, ou konnen, gen bagay pou nou jere deyò a, nou pa ka twò chita la. Sa w vle konsa? Se pa anyen serye kòk. Ou konnen, so nou jis ap kòmsi degaje deyò a, kòmsi fè ti chita. Kòman degaje a? Gen kèk ti aktivite so nou vle fè, n ap pataje ti ide, sa fè kòmsi m pa ka chita la twòp, paske m bezwen kòb. E sa? Ou kot zanmi kounya, depi wè yo nan yon bagay, y ap antrave w ladan l? Ok tande. Non, pa bezwen pè. Mwen fè m tande manman m ap pale w sèlman. Wa degaje w. Pa bezwen pè, pa gen anyen, pa gen anyen. Lè w nan cho, e poukò w ap nan cho wi? W pa wè zanmi w non baz. An, e sa. Ay, m prese la, fò m ta konn jwenn yon bagay, paske m pa jwenn yon bagay twò serye deyò a. M te fè yon bagay, al gade anndan, al gade anndan pou wè si w wè. Nou pa bezwen pè, nou pa tout bagay ap jere. E sa, e sa baz.